poukisa w pa p mete l mwen menm aprè m ap di poukisa m pa p mete l mwen menm. Ok. M p ap met mask. E konsèy pou peyi pa m nan, ki se peyi Dayiti, si mask yo fèt an Ayiti, mete yo. Ann aprann, ann aprann, pou nou pa vann, pa mi san konprann, pa mi san konprann. Lè n aprann n a gen nanm, n a defann dwa nou, n a leve vwa nou. Pou n pa pran anana pou Sizàn. Kenbe tèt nou, mwen ak ou, se nou k demen an. Gran ou piti, ann met ansanm pou n jwenn chimen an. Lajenès, ak konesans, ann bay lanmen an. Ak solidarite, kanmenm n ap. Li kenbe m, mwen m pa ka itilize. Èske n ap pale de peyi Dayiti oubyen n ap pale de mond antye pou afè mask la? Ozetazini? M pa konnen. Mwen pral ba nou yon opinyon. Sa se yon opinyon. Nou konn sa ki yon opinyon, pa vre? So, yon opinyon, sa vle di my opinion. Opinyon pa m. M p ap met mask, Tracy. Mwen menm tou. That's it. Me too. Ah! M ta renmen konn poukisa w pa met mask. M pa mete l. Ou konnen ban m di w. Poukisa m pa met mask? Yeah, poukisa w pa mete l mwen menm aprè m ap di poukisa m pa mete l mwen menm. Ok. M p ap met mask. E konsèy pou peyi pa m nan, ki se peyi Dayiti, si mask yo fèt an Ayiti, mete yo. Sa se yon opinyon. Ah, yeah! M pè mask la, Tracy. Mwen menm tou, e pa sèl ou, mwen menm tou. Paske yon mask, yon viris la, ki bò l soti, Tracy? Ki bò viris la soti? Yo di an Chin. Pa vre? Se sa yo di. Se sa yo di. M pè mask lan k ap soti an Chin nan tou. Sa se opinyon pa m. Mwen menm tou m te panse avèk sa. So, m pa konn pou poukisa ke w pa met mask lan. Mwen menm, poukisa m p ap mete l? Premyèman, m pran, m pran, m pran, m al gade, m fè rechèch sou li. Lè w pa malad, ou pa mete l. Si ke w ap touse anpil, ou santi ke ou gon bagay kòmsi ou wè ke ou pa oke, w ap pede touse pou pwoteje kòmsi moun ki bò kote w lan, oubyen moun ki lakay, I mean, nan antouraj ou, gen moun ki pa fin abitye toutan, ou mete l. Men si w pa gen anyen, w ap soti deyò a, m panse ke li pa obligatwa. Se sa m panse, m pa konn pou tout. Mwen menm, epi tou lè m mete l tou, m pa ka pran souf byen. M santi e toufe m ap toufe paske m pa abitye avè l. Lè m mete l, m santi m pa ka respire byen. M pa kapab. Mwen menm m pa ba w manti, mwen wè kòmsi yo fè yon ti bagay pou yon ti kach nen avèk yon lòt ti design, lòt ti bagay. Depi se USA yo fè ti design. Yeah. M pa ba w manti, m ap mete l pou yon 30 minit, m al shopping, m al achte manje pou timoun yo epi m retounen m retire l. Men afè de mask k ap sot China a, m pa believe ladan. Mwen menm tou. Epi tou, silvouplè, pati sa k ap soti China a w ap konnen ki pati yo ye? Yo tout melanje. Ni sa USA, ni sa China, ou pa konnen exactly ki kote yo soti vre. Ou pa konnen sa. Pèsòn moun pa konnen sa. Donk, m panse ke bagay sa se yon bagay, fòk ou, si w santi w ap touse anpil, ou santi ke estomak ou pa oke, w ap pede touse sou moun, se nan moman pou w mete l. Men m pa wè kòmsi w just mete l, m pa konnen. Men men m pa ka mete l. Mwen m pa kapab. Paske lè m mete l, li pa. Sa vle di ke mwen ke m reponn kesyon moun sa, mwen ba w opinyon pa m, mwen pa di moun pa mete l paske mwen di se yon opinyon. Yeah. Opinyon pa m, si se sa yo di w fè pou swiv konsiy yo, mete l. Sa se nan ou menm, ou kapab mete l. Men opinyon pa m, gonna wear it. I'm not gonna wear it and point blank period. So, olye ke pou m al mete l, m prefere pa sòti nan lari a, m prefere ret lakay mwen, ok? Malgre biznis mwen, taks mwen, ou kapab wè m vin a tout afè m jodi a. M ramase tout afè m nan biwo, m pote yo lakay mwen, konpitè m lakay mwen, tout afè shipping mwen lakay mwen, pou m fè tout afè m lakay mwen paske m p ap deplase, ok? dèyè, because m pa pral mete mask sa, e se sa k fè tou m chwazi pa fè kado mask, paske m te kapab order mask pou m fè kado, m chwazi pa fè kado paske mwen menm pou tèt pa m, m pa kwè ladan. C'est tout. Ok. Donk, m pa konnen si gen lòt kesyon ankò. M pa konnen. Fò m pale ti poukisa bouch mwen bon konsa. Non men fò w manje pitit. Nan moman sa la kounya ou pa al manje, w ap pran strès. Kounya la ou just rete ou sot tonbe bip. Epi y ap panse se kowona k tye w. Poutan se nan lang ou toujou. Mwen menm, pandan m nan lakay mwen an, m manje. Gras a Dye, m pa kite strès la tiye m. O kòmansman, m te un peu Strese anpil. Strese, m te un peu, m kòmsi m te vin gen yon depresyon poutèt sa, paske mwen abitye m ap move. Yeah. M abitye move, m nan mouvman, swa m la, m la, m la, oubyen m nan taks, m nan cheve, m nan this, m nan that, epi yon moman tout bagay poz, m pa ka resevwa Anyen, ou pa ka fè anyen. M vin lab yo, laboratwa yo fèmen, m pa ka jwenn pwodui m, m pa ka jwenn sesi, m pa ka jwenn sela. So li vin rann mwen trè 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 fristre e l te vin ban m yon depresyon pou o kòmansman paske m di kèt, what's going on, kilè bagay sa ap fini? M vin panse ke se yon bagay k ap fè yon semèn, aprè yon semèn, m wè anyen menm. Aprè 2 semèn, anyen menm ankò. Kounye a, kò a, ou fini pa aksepte sa k ap pase a. M di bon, on n'a pas le choix non la. Fòk ou aksepte l. Non, fò n aksepte l. Sa vle di ke m oblije vin aksepte l e kisa m fè? M manje, mwen bwè, m priye, m enjoy ak timoun yo, m al fishing ak timoun yo, m monte bisiklèt ak timoun yo, m kouri dèyè yo, gen de fwa nou fèmen tout limyè nou kache, yonn ap chèche lòt. So, m enjoy avèk sa m genyen an. E m rele de twa zanmi tou, de twa fanmi m pa t gentan catch up avè yo, de twa moun ke m pa t jwenn. Epi m jis catch up avè yo, m mande kòman nou ye, kòman nou pa ye. Konbyen fwa ou konn ap rele m, m toujou ou wè m okipe. Men fwa sa, ou jwenn Flo. Yeah. Èske se pa vre? Yeah. Tout moun kounye a la, m vin prete, m vin, you know, m vin poze, epi fanatik mwen tou, m vin toujou ap voye ti mesaj pou ba yo kouraj, you know, m toujou ap make sure ke m rete konekte avèk fanatik mwen yo, paske, you know, yo trè enpòtan pou mwen tou nan moman tou, paske m toujou bezwen make sure ke tout anfòm, tout fanatik, menm ke fanatik lan ta di m ke, bon, l fon kanpe, sa se yonn nan bagay ke m kapab di w, m gen de twa fanatik ki gen dwa di, bon, li fon kanpe, you know, li fon kanpe nan pouse Flo, e pou wè se Flo k ap rele fanatik li sa, pou di l, èske w anfòm? Ou konprann sa m di w? Se sa, se la, se sa k fè lè w vin di m konsa ke kèt, Flo, ann fon live pou nou kapab bay moun valè, m te twouve se pi bèl live ke m te kapab fè, e ke nou pral bay moun valè, nou pral pran ka moun, ka moun, enpòtans moun, enpòtans moun, kote ke w pral ankouraje lòt moun tou. You know, pou yo konekte. Donk, sa m kapab di, apre viris lan, si Bondye ba nou lavi, si Bondye prete nou lavi, m panse ke Flo ap fè travay bò kote pa l, mwen menm m ap fè travay bò kote pa m. So, jan m di an la, m.